Moun mwen yo kòman nou ye? Se Rousse Pub FM ki antre lakay ou, se non chanèl la. Pa bliye m vin prezante nou yon bèl ti tèt videyo k ap bon pou vi w. Dakò? Yon senp bagay ou pa janm konprann. Donk, l ap gen nimewo 1, nimewo 2, nimewo 3 ale nèt. Donk, ou menm ki renmen videyo a, pa bliye pataje l, kòmante l, epi ale nan klòch la e mete l sou tout pou lè nou lage videyo pou ka toujou genyen. Mèsi pou konpreyansyon n. Se konsa sèlman ou ka ede nou. Ebyen, m vini yon bèl ti tèt videyo pou moun ki konn ap mache nan pye sen, ki konn al sou lamontay, ki konn al nan bitasyon, ebyen ki fè demand, ki konn fè demand epi ki pa mache ankò, ki konn mache ki pa mache ankò. M ap brèf nan videyo a pou l pa tèlman long, pou nou pa gen pwoblèm. Ebyen, sa ki koz li pa mache ankò fasilman, li pa mache ankò, ebyen se menm jan avèk yon moun, tankou mwen menm ansanm avèk ou la a, nou la a, lè ou wè ou bay yon moun yon bagay, ou nève lè l pa di w mèsi, ou pa enterese ba li ankò. Ebyen, lè w fin vwayaje, lè w fin gen relasyon yo ba ou a, madanm nan yo ba ou a, mari an yo ba ou a, ou t ap mande w, bon, tout moun ka gen madanm, tout moun ka gen mari. Se sa k pi fasil nan mond lan la a. Men dèfwa w ap bezwen yon moun ke w vle a, ou priye sou sa. Dèfwa w bezwen yon vwayaj, ou priye sou sa. Ou fin jwenn li, lè w rive kote w rive a, kèlkeswa peyi a, chache lokal kote pou w al remèsye espri sa a ki te fè w favè a. Moun ki ta bezwen konnen enfòmasyon kòman pou yo remèsye eksetera, m ap tann kòmantè nou epi m ap reponn nou. Dakò? Pa gen pwoblèm. Pou nou brèf, n ap pran dezyèm tèt la. Dezyèm ki bagay, ebyen m vini pou moun ki jwenn, ki fè demand men ki jwenn, men li pa pwogrese. Ou fè yon demand madanm, ou fè yon demand mouche, ou fè demand vwayaj, ou jwenn li, se vre, men ou vwayaje pou vwayaje, ou nan relasyon pou relasyon, pa gen pwogrè ekonomikman, pa gen pwogrè. Men sa k pase. Gen anpil nan nou ki konn nan, depi kote nou soti an, Ayiti, kote nou soti an, nou tou soti, swa nou konn fè kèk ti pa chat, nou konn oubyen kèlkonk, nou konn twonpe, nou konn bay manti, eksetera. Nou konn, kòmsi m ta di w, nou konn, nou reyaji antanke yon opòtinis. M pa vini, m pa di nou nou pa ta dwe. M konn ki eta peyi mwen, mwen konn peyi an pa gen travay, m konn ki nesesite. Yon sèl bagay, gen pwostitiye, gen moun ki menm pwostitiye ki konn chanje liy lè bagay yo vin chanje. Pa egzanp, si bagay yo t ap chanje, t ap gen vwayaj, t ap gen lòt relasyon, sa w t ap fè a t ap ba ou l deja. Men se nan pye sen ou konn ou ale a, se demand ou wè w al fè a, se yon espri ki di li chanje lavi w. Ou menm si l chanje lavi w, ou pa ka bat pou w ap ret nan mizè. Pa egzanp, ou konn bay, fò konn bay yon ti manti, depi w se moun ki nan konn ap fonksyone nan sa. Men kounye a, imedyatman moun nan pase pa yon moun pou l rezoud pwoblèm ou, se pa atò te ni mache w te jwenn kòb la, li ba w yon moun, li fè w vwayaje, li tout bagay. Kounye a, ou pa ka panse ke w ap bay moun nan yon blòf, menm jan avèk moun lè w konn ap fonksyone a. Pa egzanp, si lè w panse w ap bay moun nan blòf, se espri ki ba w moun nan, se li ou bay blòf. Donk, si gen yon bagay ki pa mache nan fwaye a, ou sipoze ale eksplike espri an sa. Si w pa konnen, poze m kesyon, kòmante, e m ap fè tout bagay. M ap eksplike w tout bagay. Dakò? Kite w, separasyon nan fwaye sa a pa depann de ou. Li depann de espri ou te fè demand ki te ba ou l la. Ok? Se li k pral di w èske w sipoze separe oubyen l ap aranje relasyon an. Men si w ap twonpe moun nan pandan w al travay, lè w vin pale lang peyi an, w ap twonpe moun nan, w vin wè l pa sanble w, eksetera, espri an p ap janm pran plezi nan sa. Èske w konprann? Espri an pou kont li, li menm l ap fè w kouri kite moun sa a. Sa ka fè moun nan mal yon moman si l te gentan fin abitye avè w. Paske se yon kado tou ou te ye pou moun nan. Paske espri an lè l ap bay, l ap chache moun ki nan nesesite yon relasyon. Ou wè sa m di w la? Men imedyatman ou menm w ap kouri, w ap twonpe moun nan, w ap kouri. Lè w nan lari an, w soti yon moun, w al nan otèl, w al fè tout bagay, ou swa w di w al travay, w al yon lòt kote, eksetera. Moun nan pa wè, men espri an wè. Espri an reyaji pou moun nan. Èske w konprann? Donk, fwaye sa a, demann ou te fè a, ou jwenn li vre, ou vwayaje, men w ap make pa sou plas, w ap tounen yon estasyonè. P ap gen pwogrè ekonomikman. W ap jwenn moun ki vin la a avan w ap avanse. W ap jwenn yon moun ki menm vin la, li te jwenn yon moun, li pran l, l ap avanse, men ou menm, ou p ap ka avanse. Paske w ap mal fonksyone, w ap twonpe patnè a ke espri w te fè demann lan ba ou a. Li te pase pa li menm nan.